Dayè mwen menm nan vil Jakmèl, 3 ka nèg k ap fè manifestasyon, se pa nèg Jakmèl, se nèg ki vini Jakmèl. Yo pa menm konn istwa Jakmèl menm. Menm moun yo pa konnen, paske y ap bay nèg Kanada bagay sou do mwen, yo di papa, manman m tèl koulè, manman m pa tèl koulè. Yo di papa m fèt vin Jakmèl, papa m fèt Jakmèl, granpè m fèt Jakmèl. Okipe moun k ap fè nou fè makak nan lari. Pa tounen avèk akasan. Gade, pran akasan an, achte, si nou pa ka achte bwat lèt la, chè a. Pran ti, m pa pral fè reklam pou nèg sa yo, nèg sa yo kraze peyi a tou. M ta pral site non yon lèt la, nèg sa yo kraze peyi a tou, nan bay kòb pou kraze gouvènman pou yo ka vòlò anndan dwàn nan. Donk m pa pral site, m pa pral fè reklam pou yo. Pran lèt ki meyè mache a. Mete l nan bagay la. Si w pa gen blenndè, m pa konn kijan pou fè li, kijan di sa, manman m te konn di m wi. Bat li, bagay li, fè l tounen, e bagay, mete l yon kote, demen maten bagay li. Men ou konn sa dènyèman m mande yon nèg la, fè m achte yon kanari. E pa kòb mwen pa genyen non. Fè m achte yon kanari, ou konn sa kanari a, gen moun ki pa konnen l k ap fè chèlbè frijidè. Kanari an ba w tout sante ke w dwe. Se yon nèg andeyò ki konn sa k rele kanari. Ou met kanari a la epi ou met yon bèl tòl sou do li avèk yon bagay pou pa bagay, pou l pa bagay. Pou l pa bèt pa tonbe ladan l. Epi dlo a gen tout bagay ladan l, paske se avèk arjil yo fè kanari a. Donk, kanari anndan kò w. Donk, tounen nan bagay sa yo. Wi, lèt bèf cheri, wi. Fernande Narcisse, wi cheri. Bagay sa yo, fò n tounen avè yo. Fò n tounen, fò n batay avè yo. Yon kònfleks vann 150 dola. Kounye an la, yon akasan vann 15 dola. E yon akasan, dènyèman m manje yon akasan avèk siwo. Malgre m gen yon tandans fè sik. A m fout siwo kann nan sou li la. Gade, m pete bouda l. Men m di nèg yo sa. Dayè menm nan biwo mwen lè m la, bon wè nèg yo ap mouri la. Y ap tande m la, y ap mouri la, y ap mande kilè m ap vini. E depi nou manje ansanm. Biwo mwen, tout nèg nan lakou a, tout nèg nan lakou a, nou tout manje ansanm. Nou tout manje ansanm lè manje a vini. Tout nèg separe, sa k jwenn yon mòso zèl, yon mòso, nou tout manje. Sa k jwenn diri awoze a, nou konn sa diri awoze a? Diri awoze a, se lè w pa jwenn vyann, epi yo met sòs sou li. Diri awoze sa rele. Bat bouda nou, al dèyè poul 400 dola, 500 dola pou nou manje, 200 dola, fè kaka. Pa met tèt nou sou zèpòl nou. Pa met tèt nou sou zèpòl nou pou nou konn kijan n ap travèse kap sa a ki enpòtan. Ou wè jodi a la, nèg y ap pede rele m gen yon machin nan lakou a lakay mwen ki bezwen 5 galon gaz pou yo stat pou yo wè si machin nan bon paske nou voye ponp pou yo ranje machin nan. M di, tann n ap tann toujou. Retire plòg la. Met yon galon, achte yon galon, fè l stat sou yon galon. Si l bon, nou bon. Apre sa, n a met 5 galon. Fò w fè teknik. A wi! Jose, kanari bay bon dlo, dlo fre. E pa dlo fre sèlman non. Li retire anpil mikwòb anndan w apa. Anpil mikwòb anndan w. Wi! Eve, Eve Larson. Wi! Kanari, tout moun te genyen. E dlo glase l ba ou wi. Bon dlo glase. Bon bagay. Wi, egzak. E sa m ap di nou. Kanari a, gade, mwen fèk kòmande youn la. M fèt avèk ajil, egzakteman. Li fèt. Men, gade, mwen kòmande youn la pou m met lakay mwen. Ou konprann? Paske bagay sa retire vye tenten anndan w, li retire tout vye bann dlo. Dlo w ap bwè nan lari a, dlo gouligoun w ap bwè a, li gen bagay ladan l. Li gen pwodui chimik ladan l. Y a demanti mwen si m bay manti. Li gen pwodui chimik ladan l. Antouka, medam e mesye, chak samdi m la avè nou. Dèfwa m Jakmèl, dèfwa m Sendomeng, dèfwa m Miami. E mwen toujou la, m toujou pran le swen chak samdi an pou m ba nou li. E, wi, Nerly Louis, enhen, avèk ajil li fèl. Ajil, ya, li bon, li bon pou sante. Kanari a bon, bon pou sante. Jose, wè nèg andeyò m ye menm monchè. E nèg andeyò m ye menm monchè, e nèg Jakmèl, e la m fèt. M pa janm kite Jakmèl non. Gade misye menm. Junior Dor, ou pa vin pran, vin pran kòb la. Ap pale bèl pawòl la, w betize. Bon, w pa vin pran pa w lakay mwen, vin gade zam sou mwen. Yes. An atandan, medam e mesye, m pa konn kote yo vann yo non, men mwen fè, Jakmèl m gon nèg ki fè. M gon nèg ki fè, ki fè l, m fè l fè l mwen. Pou m antre la, pou l ba mwen li, pou m met dlo a ladan l. Èske w konprann? Ou met bon dlo ladan l, epi ou trete dlo a tou, wi. Ou trete dlo a. Mesye, lontan, lontan lè m te piti, e dlo tiyo m te konn bwè, wi. Kounye a m ka pa ka bwè dlo tiyo ankò. Men lontan lè m te piti, m ap jwe foutbòl nan katye a. E dlo tiyo m te konn bwè, wi. Dlo tiyo, li parèt anba tiyo. Lè sa te gen dlo tout. Se sa m di nou Divalye a, wi. Te gen dlo nan tout tiyo, wi. Nenpòt tiyo ou wè nan lari a, ou ouvè l, ou jwenn dlo, wi. Sou Divalye, wi. Jwenn dlo, wi. Antouka, medam e mesye, e pou n fini, paske aswè a, m te vle fè la part des choses e m te vle abòde kesyon sa yo. M pa twò ale an pwofondè avèk les histoires des trois sénateurs et un député Gary Bodeau, paske men menm mwen panse, m panse ke il est temps ke si blan ap fè yon bagay avè nou, ke l fè l. Paske nou bouke e nou pa kapab ankò. Nou pa ka viv anndan peyi nou. Jodi a, lò dominiken an ap fè sa li fè nou la, nou konn poukisa? Se paske l konnen n pa gen peyi. Men si dominiken an konnen ke li te di nou lanmèd, nou te di l lanmèd, nou te vire do n ale. E nou vire do n ale. Li t ap bay, paske pa bliye ke nou se yon potansyèl pou li tou. Nou se menm jan m konn ap tande nou fèmen nèg yo dènyèman yo fèmen fwontyè yo. C'est une bonne chose. Men nou pa ka ret twò lontan. Paske nou pa gen anyen lakay nou. Lè n ap batay kont la République dominicaine, fò n plante. Fò n plante pou n gen fòs lakay nou. Lè n kòmanse, lè nou gen yon gouvènman ki vini, ki kòmanse plante avè nou, kòmanse ba nou fòs pou n plante, nou pa depann de la République dominicaine, enben m p ap ban nou manti, yo p ap ka fè nou ranse avè nou jan y ap ranse avè nou la. Yo ranse avè nou la jodi a, paske tou senpleman, yo konnen nou pa ka viv san yo. Yo konnen manje a e lakay yo n achte yo, menm kokoye n achte lakay yo. Pandan ke n ap fè yo fè kòb, men nou menm tou vant nou nan men yo. Se istwa sa pou yo rakonte nou. Se istwa sa pou yo rakonte nou, pou yo di nou vant nou nan men Dominiken an. Istwa y ap rakonte nou an, li pa vrè. Lè y ap di nou ke si nou pa achte nan men yo ankò, y ap mouri, manti. Pi gwo moun ki fè la Repiblik Dominikèn vann se Lèzetazini. Se plis Miami, se Lèzetazini ki fè la Repiblik Dominikèn vann. Rès la se pou, se ou. Se sou ou, se ou menm, se Ayiti. Gon pakèt lòt peyi ankò, Panama, gon pakèt lòt ti peyi ki la k ap achte pwodui nan men yo. Donk, ou pa yon gwo bagay kòmsi ta di ou ka deranje yo. Youn nan pi gwo bagay Lèzetazini Damerik, la Repiblik Dominikèn, se le tourisme. Se le tourisme. Se moun k ap vini. Pa egzanp, tankou jan m sot di nou talè a, m jwenn plis ke 100 Ayisyen ki anndan Blue Mall avèk tout lòt mall yo, ki vin, ki sot Ozetazini, ki vin pran yon brek tou prè lakay yo paske yo pa ka al lakay yo. Yo vin la, yo fè fanmi yo vin wè yo, yo lan mall la y ap achte pou ti fanmi yo, epi apre sa, ti fanmi yo ale. Epi yo menm yo monte avyon yo, yo ale Ozetazini. Se sèl jan yo ka wè fanmi yo pi byen. Ti fanmi yo, yo vin la, yo te gen ti fanmi yo Ayiti, yo pa ka al Ayiti paske w ap touye yo. W ap touye yo, nou menm Ayiti, bandi ap tiye yo. E nou gon foli tiye, nou gon foli lajan ki depase nou. Menm fanmi nou, menm kouzen nou, nou pa fè konfyans. Paske menm kouzen nou ka fè kidnape nou. Donk se sa l ye. Se laverite ke n ap bay. Donk nou jwenn yon pakèt Ayisyen la, malgre ke y ap kouri dèyè Ayisyen, malgre ke y ap pran dèyè Ayisyen parèy nou, y ap fout nan bagay tankou bèf, tankou kabrit, y ap voye ale nan bagay. Enben, nou gen yon pakèt lòt Ayisyen ki la, ki vin wè fanmi yo. Se sèl jan pou yo wè manman yo, se sèl jan pou yo wè matant yo, se sèl jan pou yo wè mennaj yo, se sèl jan pou yo wè frè a sè yo. Sitou moun ki nan areya nò yo, nan gran nò la, Plato Santral, tout zòn sa yo, nan gran nò, le gran nò, moun sa yo e la yo vin wè fanmi yo. E pa fòt yo. Se pa fòt yo. Klè. Donk, ankò yon fwa, medam e mesye, m ta swete ke gouvènman an tande sa n ap di yo. Nou ta swete ke gouvènman an tande kri nou, li tande rèl la, pou omwen l fè diplomasi, mande ou mèt voye moun yo ale ki ilegal, nou pa gen pwoblèm a sa. Ou mèt voye yo ale, tout moun ki ilegal yo mèt voye yo ale, men pa fout yo lan bouda kamyonèt pou nou, lan bouda kamyon tankou bèt. Pa mete yo lan sal epi fè 3 jou pa ba yo manje. Sa e pou n denonse yo, e pou bagay de lwa entènasyonal, tout moun sa, fò n fè kolòk, fò n fè tout bagay pou n denonse yo. Fò n denonse yo. Nou pa ka pran sa nan men yo. Yo mèt depòte nou, nou pa gen pwoblèm depi n ilegal. Nou mèt depòte nou, men depòte nou antanke moun. Pa mete nou nan mouda machin yo, e pou gouvènman ayisyen an mande pawòl sa yo, e pou l al pi wo. Pou l mande pou pran swen de Ayisyen yo. Mèsi anpil, e m swete samdi pwochen nou la. E pa bliye ti prensip mwen ba nou yo. Retounen nan kanari nou. Retounen avèk akasan nou. Retounen ak kasav a manba nou. Retounen ak pen a manba nou avèk fig. M te konn jwe foutbòl ak fig la kraze nan mouda pòch mwen, m pa janm wè sa. E m kenbe fig mwen nan pòch mwen, m ap jwe foutbòl mwen. Pen m nan mouda mwen, e ka madan Nènèt, ka man Nènèt, ka madan Pwospè, ke m te konn achte bagay yo, ka madan Medilò, m te konn achte pen avèk manba mwen sou katye mwen. Èske nou konprann? Epi fritay la, ki te bon. Donk, e pou m di nou, retounen a bagay sa yo, pou n sòti nan sitiyasyon ke n ye a. Retounen, nou ka retounen ladan yo, pou, en attendant que le pays, que les choses s'arrangent. Se pou n pran fòm kò nou, sispann achte cornflakes 150 dola, epi nou pa gen kòb la. Epi cornflakes la bay 5 timoun, 4 timoun, achte akasan dirèk. Achte l nan men vwazin nan, achte l nan. Ti makak ki kòmande nan tèt mòn nan. Ou genyen Lanmò 100 jou oubyen m pa tande l pale ankò, m pa konn kote l foure kò l. Men 400 mawozo ki nan pwent anba a. Nan lòt anwo a, ou genyen Kanaran. Ki peyi ou pral dirije la? On nonm vin prezidan peyi la, se a 1, 2, 3, 4, 5 bonm wi pou vini. Pou mande tout moun, li prezidan jodi a, mande tout moun deplase Kafou. Li pa deplase, ou eklate l wi. Ou eklate la, tout moun ki ladann, tout moun ki rete gang ou ye. Ou ale anwo a, ou eklate. E sèl jan ou ka jere peyi a, e pou fout refè peyi a wi. Dola 50 lan, se yon lwa li ye, François Wilner. Se yon lwa li ye. Se yon lwa li ye. Ou pa mande tèt ou poukisa Privè. Privè. Mwen renmen lè nou poze m kesyon konsa, m ap reponn nou li. Nou pa mande poukisa Privè pa t janm retire l. Ou pa mande poukisa nèg sa yo pa retire l la. André Michel ki te konn ap joure l toutan. De dola 50 que il va faire ceci, je vais faire cela, nous allons porter plainte, demain matin nous serons au cabinet pour demander, pale fransè, 1 dollar 50, qu'est-ce que vous allez faire avec les, nou pa wè sa, André Michel pote plent ankò. Alò, 1 dola 50, yon lwa li ye kounye a. Li pa gen anyen non. Depi lè Michel Martelly te mete l nan pale, nan bagay la, li te voye, li gen prèv wi, e sa fè m di kalanbè a pale wi. Li te gen, li voye lwa a anndan paleman, nèg yo pa janm vote l non. Moïse pa janm vote l non pou fè politik avè l non. Jiskaske yo vin vote l lan fen nèt yo vin vote l. E m kwè se sou Privè yo vote l wi. E jodi a poukisa Privè pa retire l? Kòm moun ki t ap goumen kont 1 dola 50 lan. Poukisa 1 dola 50 lan, Moïse Jean Charles, pa m di Moïse Jean Charles, André Michel, jodi a la ki nan pouvwa a, pa retire l? Mesye ret nan wòl nou, nou pran pòz timoun nou. Fè kòmsi nou pa konprann sa k ap fèt anndan peyi a. Nou pa wè chak nèg, Nesly, Nesly Saint-Val, frè pa m, kijan w ye cheri? Anfòm? Zanmi pa m, zanmi pa m e frè pa m, nèg Jakmèl parèy mwen. Tande non, ou pa janm poze tèt ou kesyon? Ajantin k ap chanpyon, egare, m pral pale foutbòl talè, m pa konn jwe, m pa konn foutbòl byen. Men ekip mwen, mwen renmen ekip mwen, mwen renmen ekip mwen, demen maten bagay la ap kòmanse la a 11 è. A 11 è la, m pral chita la pou m gade televizyon, m gentan limen la depi aswè a la, m ap chofe televizyon an. Tande non, e 1 dola 50, 1 dola 50. Ou pa wè PHTK se yon PHTK kaka l ye? Ou pa wè tout moun ki nan PHTK se yon bagay bann salopri yo, ou pa wè bann vòlè pa kijan di sa ankò a? M pa konn kijan m ta di sa. Paske yo pa ka ap fann bounda yon pouvwa konsa, epi salopri yo rele Ninie Baltaza pa janm ouvè bèk li pou l di anyen. Li pa janm ouvè bèk li pou l di anyen. Alò, yon nèg fin pran pouvwa, ou fè 5 an ou pran pouvwa, ou nan pouvwa, ou fin fè Jovenel, pa vre, fè konbyen tan? Epi kounye a la, moun ap denonse w, epi ou pa gon pòtpawòl, ou pa gon moun ki pou di, non nou pa t touye, non nou pa t vòlè, non nou pa t, pou bay omwen ce que de droit, pou moun konprann. Bon gade kounye a w ap mande m, bon gade kounye a w ap mande m 1 dola 50. W ap mande m, ou konn poukisa w ap mande m 1 dola 50? Paske w pa konnen. Kounye a yo di w yo vòlè 1 dola 50, kounye a w ap kontinye pale yo vòlè 1 dola 50. Men w se yon lwa l ye. Se yon lwa l ye. Se yon lwa l ye kounye an la, se pou n mande. Se ki men menm mwen te mande lè m te senatè, si nou te konn ap swiv mwen. Transparans. Transparans. Transparans nan Leta. Jodi a, wè, jodi a, ou pa ta bezwen pale. Lè yon nèg kanpe pou l di w, Edo Zenny pòv, Edo Zenny gen kòb, Edo Zenny pa gen kòb. Ou ta pran li monte, yon li di w Edo Zenny, men konbyen kòb li gen. La, Sendomeng yo fè l. M pral ba w egzanp. Tande byen, m pral ba w egzanp. Nou ouvri yon kont, yon kont an bank an Repiblik Dominikèn. Ou konprann se annik parèt ou ouvè kont lan? Yo pa ouvè l pou ou non. Yo pran paspò w, yo pran tout bagay ou, epi yo voye mande leta ayisyen, leta dominiken, èske nèg sa pa gen non l sou mondyal kòm dilè dwòg, kòm vòlè? Yo pa ouvè kont lan pou ou non. Y ap tann 3 jou pou yo ouvè kont lan pou ou. Se pou leta ba yo lòd avan pou yo di nèg sa pa non vòlè. Ou ka achte yon kay la, ou pral achte yon kay la, patwon, Ozetazini, an Repiblik Dominikèn, m pa pale Ozetazini ki se yon peyi bagay li ye. Ok, ki yon peyi òganize. Depi l met non, li pa menm bezwen, li pa menm men tann l ap konnen ke, l ap konnen ke ou vòlè ou pa vòlè, ou pa sesi ou pa sela. Enben gen nèg la pa ka achte kay Sendomeng non. Paske non yo, non yo, non yo bay, se yon peyi òganize. M pral ba w yon lòt egzanp. M gon kouzen m ki sot Ayiti ki vin achte yon machin la paske pa gen machin Ayiti. E men menm m pa ka ba l machin nan paske machin nan ap pran 7 mwa pou l rive Ayiti paske bato ki konn pot machin yo pa vle vin Ayiti ankò. An atandan ke Ayiti reprann li, tout bato ki te konn vin Ayiti di yo p ap vin Ayiti ankò. Apa de ti bato k ap fè Miragwàn, Senmak, k ap fè ti ti bagay Miami yo la sèlman ki ka vin Ayiti. Lòt gwo bato ki sot an Arabi Sawoudit, ki sot Dubai, ki sot an Itali, ki sot la, yo p ap vin Ayiti ankò. Jiska nouvèl òd. Enben nou vin achte yon machin la, nan Repiblik Dominikèn. Nou parèt la, konbyen kòb yo te ka pran plis kòb kach? 8000 dola. Yo pa ba yo dwa pran kòb kach. Lè kounye a nou peye, nou bay 8000 dola, paske se pi gwo nivo kòb ou te ka bay la. Yo pa vle pran plis. Se transfè pou fè. Se transfè pou fè. Donk se peyi ki òganize. Se peyi k ap òganize, e se konsa yo òganize peyi. E se konsa yo fè peyi. Se konsa yo fè peyi. E sa fè m mande nou kopye. Kopye peyi. Kopye sou lòt peyi k ap mache. Kopye sou lòt peyi k ap mache. Se youn nan pi gwo bagay ke nou kapab fè. Lè w kopye sou lòt de bagay k ap mache. Paske lè w te lekòl, ou pa ka kopye sou nèg ki kreten an non, apa. Se sou nèg ki fò a, wi. Yon nèg ki pale de gaz la, m ap tou voye ti bagay sa pou Jakmèl. Yon nèg Jakmèl ki di ke lekòl pa ka ouvè poutèt gaz. Men lè m te lekòl a pye, wi, m te konn al lekòl. M te konn nèg ki te rele Ose Jòj. M pa janm bliye misye. Misye te ret Meyè, e misye la toujou, misye vivan toujou. Lè misye t ap sot Meyè, Meyè te a 2 kilomèt oubyen 2 ou 3 kilomèt de Jakmèl. A pye, wi, misye te konn vini. A pye, a pye, wi, misye te vini. Non, men menm, renmen, men pa mwen pou chwazi ki moun ki pou prezidan peyi a, non. E Sony Egalite, ou di m genlè ta renmen Martelly prezidan. Si m ta renmen prezidan, mwen m ta renmen prezidan, ki Martelly sa w ap pale m la, monchè? M ta renmen mwen prezidan, mwen konn sa m ka fè. Mwen m ta fè renmen Martelly prezidan. Martelly prezidan, Martelly prezidan. Si yo vote l, yo vote l, sa pa gade m. Mwen ou genlè pa janm wè m ap fè kanpay pou Martelly. Tandiske m te fè kanpay pou Martelly. Deja. Ay m di w yon bagay la, nou pa kopye m. M kwè nan tèt mwen, m pa kwè nan moun. M pa kwè nan ekip bagay, lòbèy k ap fè lòbèy, men m kwè nan tèt mwen. Alò pou n al sou gaz la, w ap di m lekòl pa pou fè, pase kous machin byen, enben, pran fòm kò w. E fòm kò w pou pran. Se ajan peyi, a pa kounye an la, m rive Jakmèl dènyèman. M rive Jakmèl, m voye pran akasan nan fèy mwen. M pran akasan nan fèy mwen asire m. Ak gen m te benyen kònveks. M te fèt a kònveks. Dam dèyè a nan Roseline ke m salye aswè a. Ki fè menaj, ki fè manje, li pa fè manje non, men li fè menaj anndan biwo m. Enben, laissez-moi vous dire, li parèt avèk yon bouyon lam, avèk patat, avèk donbrèy, san vyann ladan l. Se frape pou frape l, wi. Pran pòz chèlbè nou. Pran pòz chèlbè nou. Pran pòz kòmsi m ta di w wi, lekòl pa pou ouvè, pa gen gaz. E, gaz la, machin nan 10 dola, machin nan monte, kote m pral jwenn li? Pa fout pran a pye. Men menm di w lè m te lekòl, Kafrè, se a pye, tout nèg te konn al lekòl. M te konn sot Sensi, nèg Jakmèl ki konn Sensi. M te konn sot Sensi pou m al Jakmèl, pou m al lekòl Kafrè, a pye. A pye. A vin di m gaz twò chè, gaz twò chè. Men lè gaz la desann, w al lekòl. Lè gaz la desann, lè gaz la desann, w al lekòl. Ou mèt tann. Ay, lemond ap tann nou. Lemond ap tann nou, lemond ap tann lè gaz la bese pou n al lekòl. Tann li bese. Pa fout bounda nou nan lari a, mache a pye pou n al lekòl, pou demen maten n ka yon bagay. Ranse. Kite moun k ap fè politik avè nou, pran lari, fè kaka nan lari, vire pran drapo ayisyen met sou gwo pran pòz bay nou, epi fè kaka. Al danse gouye, kòb nou nan mouda nou, nou menm, yo voye kòb ba nou pou n danse, pou n bay bann, fè kaka nan lari, ranse. Yo konn fè revolisyon nan kraze, yo konn fè revolisyon nan vòlè afè moun. Hein, yo konn fè sa? Gawoutyè la, frè m ap ouvè desanm oubyen janvye la. Nou te oblije kanpe, paske tout bagay te kanpe. Ou konprann? Pa retounen avèk akasan nan fèy nou ankò, nèg pwovens. Si pa gen nan kapital la, nèg ki nan kapital la k ap soufri, pa retounen nan pwovens. Pa retounen nan pwovens, pa fè chwa ideyal yo. Pran pòz al Sendomeng, nou kòmsi Sendomeng se reyisit lan. Pa al tounen nan pwovens, al lekòl nan pwovens pou n pase kap la. Pa al tounen lakay nou nan pwovens. Pa monte Lamontay, pa egzanp, pa monte Lavale, pa monte nan seksyon kominal yo, voye pitit nou lekòl kòmsi n ta di w n ap chèche relasyon. Kounye a Pòtoprens se bandi sèlman k genyen, pa ret anyen ankò, e bandi sèlman k genyen, e vòlè sèlman, e bandi. E nèg san lwa, san fwa ni lwa, nèg k ap koupe tèt moun met atè. Pa fè lojik a tèt nou. Men mwen di nou sa la, wi, mwen di nou sou tèt mwen. Dènyèman m al Miami, e nan first class m te konn monte, m di nou. Lè m mande pri first class la, e 1200 dola, m gen 4 timoun plis madanm mwen, l ba m 7000 dola, m di m pa prale. M di madanm mwen chèche yon lòt vòl, li pran JetBlue, m peye 2400 dola, m rive Miami. Zafè yon nèg ki konprann ke l ap fè moun wè, zafè bounda w. Lè yon peyi an kaka konsa, lè peyi an kaka konsa, lè peyi an, se pran fòm kò nou pou n pran fòm, pran fòm kò nou. Se jwe jwèt la. Ou te konn manje 100 dola, w ap manje 50 dola kounye a. Ou pa t konn manje pen a bè a dlo, a ji sitwon, w ap oblije pran pen a bè a ji sitwon. Pen a manba fig, w ap plen vant ou. Men menm, lè m te jenn gason, lè m te piti, timoun lakay mwen, lè m pral lekòl le maten, yo pa t gentan fè manje mwen, e pen a kafe yo te konn ba mwen. E m pa t pitit ou malerèz non. E pen a kafe yo te konn ba mwen. Chita goumen a tèt nou. Goumen a gouvènman pou desann gaz. Li p ap desann li. Paske se pa li k kòmande. Se gran nèg li bay kòmande. Se sou Jovenel ke leta te konn kòmande. Lè Jovenel mouri an, nèg yo pran gaz la remèt boujwa yo li ankò pou pouvwa tire kòb li te pèdi sou Jovenel la. Al lekòl, pran fout sak nou nan do nou, mete mouchwa nou nan pòch nou pou n siye figi nou. Lè n rive lekòl la pou n al aprann pou demen maten pou n ka kichòy. Pa okipe ankenn vagabon k ap vin di nou fòk gen gaz. Gaz kisa? Nèg k ap di gen gaz la, kote l sòti? Ki moun li ye? Dayè menm nan vil Jakmèl, twa ka nèg k ap fè manifestasyon, se pa nèg Jakmèl, se nèg ki vini Jakmèl. Yo pa menm konn istwa Jakmèl menm. Menm moun yo pa konnen, paske y ap bay nèg Kanada bagay sou do mwen, yo di papa, manman m tèl koulè, manman m pa tèl koulè. Yo di papa m fèt vin Jakmèl, papa m fèt Jakmèl, granpè m fèt Jakmèl. Okipe moun k ap fè nou fè makak nan lari. Pa tounen avèk akasan. Gade, pran akasan an, achte, si nou pa ka achte bwat lèt la, chè a. Pran ti, m pa pral fè reklam pou nèg sa yo, nèg sa yo kraze peyi a tou. M ta pral site non yon lèt la, nèg sa yo kraze peyi a tou, nan bay kòb pou kraze gouvènman pou yo ka vòlò anndan dwàn nan. Donk m pa pral site, m pa pral fè reklam pou yo. Pran lèt ki meyè mache a. Mete l nan bagay la. Si w pa gen blenndè, m pa konn kijan pou fè li, kijan di sa, manman m te konn di m wi. Bat li, bare li, fè l tounen, e bay, mete l yon kote, demen maten bare li. Men ou konn sa dènyèman m mande yon nèg la, fè m achte yon kanari. E pa kòb mwen pa genyen non. Fè m achte yon kanari, ou konn sa kanari a, gen moun ki pa konnen l k ap fè chèlbè frijidè. Kanari an ba w tout sante ke w dwe. Se yon nèg andeyò ki konn sa k rele kanari. Ou met kanari a la epi ou met yon bèl tòl sou do li avèk yon bagay pou pa bay, pou l pa bay. Pou l pa, bèt pa tonbe ladan l. Epi dlo a gen tout bagay ladan l, paske se avèk arjil yo fè kanari a. Donk kanari a gen yon pakèt pwodui ki anndan li ki detwi kansè anndan kò w. Donk, tounen nan bagay sa yo. Wi, lèt bèf cheri, wi. Fernande Narcisse, wi cheri. Bagay sa yo, fò n tounen avè yo. Fò n tounen, fò n batay avè yo. Yon cornflakes vann 150 dola. Kounye an la, yon akasan vann 15 dola. E yon akasan, dènyèman m manje yon akasan avèk siwo. Malgre m gen yon tandans fè sik. A m fout siwo kann nan zouli la. Gade, m pete bouda l. Men m di nèg yo sa. Dayè menm nan biwo mwen lè m la, bon wè nèg yo ap mouri la. Y ap tande m la, y ap mouri la, y ap mande kilè m ap vini. E depi nou manje ansanm. Biwo mwen, tout nèg nan lakou a, tout nèg nan lakou a, nou tout manje ansanm. Nou tout manje ansanm lè manje a vini. Tout nèg separe, sa k jwenn yon mòso zèl, yon mòso, nou tout manje. Sa k jwenn diri awoze a, nou konn sa k diri awoze a? Diri awoze a, se lè w pa jwenn vyann, epi yo met sòs sou li. Diri awoze sa rele. Bat bouda nou, al dèyè poul 400 dola, 500 dola pou nou manje, 200 dola, fè kaka. Pa met tèt nou sou zèpòl nou. Pa met tèt nou sou zèpòl nou pou nou konn kijan n ap travèse kap sa a ki enpòtan. Ou wè jodi a la, nèg y ap pede rele m gon machin nan lakou a lakay mwen ki bezwen 5 galon gaz pou yo stat pou yo wè si machin nan bon paske nou voye ponp pou yo ranje machin nan. M di, tann n ap tann toujou. Retire plòg la. Met yon galon, achte yon galon, fè l stat sou yon galon. Si l bon, nou bon. Apre sa, n a met 5 galon. Fò w fè teknik. A wi! Jose, kanari bay bon dlo, dlo fre. E pa dlo fre sèlman non. Li retire anpil mikwòb anndan w, apa. Anpil mikwòb anndan w. Wi! Eve Larson, wi! Kanari, tout moun li te genyen, wi. E dlo glase l ba ou, wi. Bon dlo glase. Bon bagay. Wi, egzak. E sa m ap di nou. Kanari a, gade, mwen fèk kòmande youn la. M fèt avèk arjil, egzakteman. Li fèt. Men, gade, mwen kòmande youn la pou m met lakay mwen. Ou konprann? Paske bagay sa retire vye tenten anndan w, li retire tout vye bann dlo. Dlo w ap bwè nan lari a, dlo gouligonn w ap bwè a, li gen bagay ladan l. Li gen pwodui chimik ladan l. Y a demanti mwen si m di, si m bay manti. Li gen pwodui chimik ladan l. Antouka, medam e mesye, chak samdi m la avè nou. Dèfwa m Jakmèl, dèfwa m Sendomeng, dèfwa m Miami. E mwen toujou la, m toujou pran le swen chak samdi an pou m ba nou li. E, wi, Nerly Louis, enhen, avèk ajil li fèt. Ajil, ya, li bon pou sante. Kanari a bon pou sante. Jose, wè nèg andeyò m ye menm, monchè. E nèg andeyò m ye menm, monchè. E nèg Jakmèl, e la m fèt. M pa janm kite Jakmèl, non. Gade misye menm. Junior Dor, ou pa vin pran kòb la? Ap pale bèl pawòl la, w betize. Bon, ou pa vin pran pa w lakay mwen, vin gade zam sou mwen. Yes. An atandan, medam e mesye, m pa konn kote yo vann yo non, men mwen fè, Jakmèl m gon nèg ki fè. M gon nèg ki fè l, m fè l fè l mwen. Pou m antre la, pou l ba mwen ni, pou m met dlo a ladan l. Èske w konprann? Ou met bon dlo ladan l, epi ou trete dlo a tou, wi. Ou trete dlo a. Mesye, lontan lè m te piti, e dlo tiyo m te konn bwè, wi. Kounye a m ka pa ka bwè dlo tiyo ankò. Men lontan lè m te piti, m ap jwe foutbòl nan katye a. E dlo tiyo m te konn bwè, wi. Dlo tiyo, li pa anba tiyo. Lè sa te gen dlo tout. Se sa m di nou Divalye a, wi. Te gen dlo nan tout tiyo, wi. Nenpòt tiyo ou wè nan lari a, ou ouvè l, ou jwenn dlo, wi. Sou Divalye, wi. Te gen dlo, wi. Antouka, medam e mesye, pou n fini, paske aswè a, m te vle fè la part des choses e m te vle abòde kesyon sa yo. M pa twò ale an pwofondè avèk les histoires des trois sénateurs et un député Gary Bodeau, paske men menm mwen panse, m panse ke il est temps ke si blan ap fè yon bagay avè nou, ke l fè l. Paske nou bouke e nou pa kapab ankò. Nou pa ka viv anndan peyi nou. Jodi a, lò dominiken an ap fè sa li fè nou la, nou konn poukisa? Se paske l konnen n pa gen peyi. Men si dominiken an konnen ke li te di nou lanmèd, nou te di l lanmèd, nou te vire do n ale. E nou vire do n ale. Li t ap bay, paske pa bliye ke nou se yon potansyèl pou li tou. Nou se, menm jan m konn ap tande nou fèmen nèg yo dènyèman, yo fèmen fwontyè yo. C'est une bonne chose. Men nou pa ka ret twò lontan. Paske nou pa gen anyen lakay nou. Lè n ap batay kont la République dominicaine, fò n plante. Fò n plante pou n gen fòs lakay nou. Lè n kòmanse, lè nou gen yon gouvènman ki vini, kòmanse plante avè nou, kòmanse ba nou fòs pou n plante, nou pa depann de la République dominicaine, enben, m p ap ba nou manti, yo p ap ka fè nou ranse avè nou jan y ap ranse avè nou la. Yo ranse avè nou la, jodi a, paske tou senpleman, yo konnen nou pa ka viv san yo. Yo konnen manje a e lakay yo n achte yo, menm kokoye n achte lakay yo. Pandan ke n ap fè yo fè kòb, men nou menm tou, vant nou nan men yo. Se istwa sa pou yo rakonte nou. Se istwa sa pou yo rakonte nou, pou yo di nou vant nou nan men Dominiken an. Istwa y ap rakonte nou an, li pa vrè. Lè y ap di nou ke si nou pa achte nan men yo ankò, y ap mouri, manti. Pi gwo moun ki fè la Repiblik Dominikèn vann se Lèzetazini. Se plis Miami, se Lèzetazini ki fè la Repiblik Dominikèn vann. Rès la se pou, se ou. Se sou, se ou menm, se Ayiti. Gon pakèt lòt peyi ankò, Panama, gon pakèt lòt ti peyi ki la k ap achte pwodui nan men yo. Donk, ou pa yon gwo bagay kòmsi ta di ou ka deranje yo. Youn nan pi gwo bagay Lèzetazini Damerik, la Repiblik Dominikèn, se le tourisme. Se le tourisme. Se moun k ap vini. Pa egzanp, tankou jan m sot di nou talè a, m jwenn plis ke 100 Ayisyen ki anndan